Konstriksyon ansyen toujou fini pa detri ansanm avèk tan k ap pase. Men, twa edifis women sa yo siviv plis pase 2000 lane entak. Premye a se La Tour d'Hercule. Li sitiye nan La Coruña, ann Espay. Yo te konstri l nan fen premye syèk la apre Kris. Li mezire 55 mèt e desen an te enspire pa Le phare d'Alexandrie. Se phare sa ki gen plis tan nan mond lan depi ke l ap fonksyone. Dezyèm nan se Maison Carrée. Konstriksyon women sa ki sitiye a Nîmes an Frans te konstri nan sèzyèm syèk la avan Kris. Se te yon dedikas pou Gaius César e Lucius César. Li mezire 32 mèt longè e 16 mèt lajè. E yo te itilize l pou plizyè fen. Li te meri, legliz e a yon lè l te menm yon granj. Twazyèm nan se Le Temple d'Auguste. Li te konstri ant dezyèm syèk avan Kris e katòzyèm syèk apre Kris. Tanp sa yo te dedye l a dye Ogis e deyès Wòm lan. Yo te itilize l kòm legliz, granj e mize. Pa kont, nan Dezyèm Gè mondyal la, li te semi-detri. Men yo te arive rekonstri l. Pataje e abòne ansanm avèk chèn YouTube mwen an pou plis videyo konsa.